Ebyen, men bon blag m pote pou nou. Men bon blag. N ap ri jis nou pipi sou nou. Vin tande kijan misye ap depoze sou Diyosa. Bon, se sa nèt. W ap ri jistan w pipi. Tande pou n wè timoun. Tande pou n wè. Vin retire strès nou. Kòmsi yo ka jis sèvi kòm yon sèvitè. Sèvitris. E pa feminen yo ye. Sèvitris. Men sèvant. Te bon sou sèvant. Sèvant. Men jisteman, responsab, direktris yon pati fè sa yo ye pou yo kapab. Yo pa gen lòd la. Diyosa, you live on the air. Kòman nou ye? Dadou! Yes sir. Djòl gouya! Ah, ti vakabon, moun sal. Ti vakabon. Ti vòlè peyi. E moun, e ti mesye sa ki nan vòlè paran yo voye yo pati, vòlè bannann nan wi. Sèlman sa nou ka di, gen bagay nou pa ka di, nou pa ka di Dadou lach. Vin kanpe devan n pou nou wè kote n ap jwenn aktivite. Diyosa w dans l'air. Ti vakabon moun sal. Diyosa! Mwen m pa pè pou m pran nou. M ap manke nou dega live e n ap wont pou tèt nou san benyen. Diyosa! N anfòm mon frè. Alo Dadou, sa k ap fèt? Anfòm mon frè. Tande byen wi peyi a. Dadou, poukisa w lonje ti djòl ou, ou ti djòl kochon konsa Dadou? Ah, ti vakabon moun sal. Ou jwenn radyo pou pale w ap ranse sou moun. Bann moun sal. M ap simen pye tab alawonnbadè. Lè w bay radyo w ap bay ti vakabon konsa kounye a w gen radyo pou pale w ap ranse sou moun. Dadou bonsoir. Salut monsieur. Monchè m ap goumen lontan pou m antre men. Ok, ou dans l'air. Apôtre Melito. M toujou ap swiv emisyon lan. Mwen ba l chans antre. Monchè felisitasyon man. So, Thank you. M se yon, bon m pap di m se yon ansyen. M se yon animatè ki pran retrè. Ou konprann, akoz de move eksperyans ke m fè nan radyo. Men monchè, kenbe la, sa fè lontan m ap swiv ou. M renmen konsepsyon w, m renmen jan ke w vin ye a, paske Ayisyen pa janm apresye sa k bon. Ou konprann? Goumen avèk yo, tout sa k vle fè fòs ansanm avèk ou, met fòs ou deyò frè m. Bon travay, Mèsi mon frè. Pa gen anyen m ap di. Bon fanatik konpa dirèk, m la map swiv m pa gen anyen map di. Djòl gouya! Diyosa yo live on the air. M pap batay avè nou. Live on the air e map fè nou pè tèt nou. Bann ti vakabon, moun sal. Diyosa w dans l'air. Sa kap fèt zanmi pam? Anfòm. Monchè, m santi m m flate la menn pou m ta felisite w pou bon show sa wap fè a menn. Gen anpil bagay nèg ki pa konprann ou. Ou konprann? Gen anpil nèg ki pa konprann sa wap fè a menn. Men se bagay menn, m mande pou tout Brother m pa bezwen. Gen de bagay gon gwoup de moun. Tounen lekòl tande man, tounen lekòl, tounen lekòl. Nèg yo te kloure, nèg yo te kloure mesye pa ta di w nèg pa ta bezwen kloure. Men devan m pou yo vini, pou m moutre yo bagay. Ann ale, ann avanse. Tounen lekòl. Mèsi frè m. Kenbe la. Diyosa, ou dans l'air. Diyosa. Dadou! Ou rele twò fò, ou rele nan radyo, ou rele tankou moun k ap batay. Diyosa ou dans l'air. Anyen w ap di. Diyosa. Alo, Dadou. Yes sir. Kòman nèg ye? Anfòm. Djòl gouya. Ah, ti vakabon, moun sal. Apôtre Abelito! M souke sa tankou on ti, on pye ti ponm malkadi.